Hi, everyone. Again, thank you for keeping up with me. Thank you for following up always. You guys may wondering what's up with the uniform. I was shooting today. I was at the ranch shooting all day today. Kind of hot. But anyway, I wanted to drop this video real quick to let you guys know that I've been always reading your messages, reading your comments and all that stuff. But anyway, as you all know, I'm dropping some of those videos regarding Haiti. And this video specifically is going to be for the chief of police in Haiti. So again, I'm going to switch back to Creole. E mesaj sa, e se pou Michel-Ange Gédéon, brother, e m salye w, bon travay. E se sa m te expect de ou, brother. E kòm chèf polis, nou, ou pa pran defi nan men ti vagabon, ou pa pran defi nan men gangster. E se de wout ki genyen lè ti vagabon sa yo pa bagay sa. Se swa w pran prizon, oubyen w pran lanmò. Unfortunately, misye te chwazi lanmò, misye pran lanmò l. So, e bon travay, good job. M kontan travay la. M apresye travay la. Mwen menm, mwen toujou di nou sa tou. Si m pa yon nèg k ap voye monte, ki vin chita la k pa gen anyen l ap fè k ap voye monte. Jan m te di nou deja, e dyaspora a vrèman konsène sèt fwa si de sa k ap fèt yo. Nou pral, e sa fè m ap prepare pou eleksyon pwochèn k ap pral vini la yo. Mwen di nou sa deja, pa gen dan k ap griyen nan eleksyon k pral vini an 2022. Dyaspora patisipe nan eleksyon an. Mwen menm jan m tande yon twazyèm vwa k ap pale, si twazyèm vwa a, li pa, si twazyèm vwa a pa dyaspora, li poko egziste. E si gon twazyèm vwa tou, fò twazyèm vwa a chita pou l pale avèk dyaspora de sa k ap fèt yo. Bon, anyway, e mesaj la, jan m te di nou, se, e m congratulate e Michel-Ange Gédéon jodi a, e tout staff li, e tout ofisye e ki te pran e misyon sa an men pou nou dekòtike yon bandi k ap teworize yon popilasyon. E m trè kontan e m trè satisfè de sa k fèt la. E m ap voye yon gwo kout chapo tou, yon gwo salitasyon pou prezidan Jovenel, paske sa pa t ap ka fèt san desizyon prezidan an e ni premye minis lan, premye minis AI a. So, e m kwè ke e se yon team k ap travay, e premye minis AI a kòmanse montre ke li gen bon leadership lakay li. So, m pa konn misye, m poko pale a misye, men misye se yon nèg m ta sipoze antre an kontak avèk misye, paske m renmen stil misye. E se sa m ap di nou, nèg ki bon, nèg ki sòti de senp anplwaye, ki rive jodi a premye minis, se paske li te konn sa l t ap fè, sa fè l ap travay, misye t ap travay, li konn sa l t ap fè. So, e ti mesye senatè, depite ki p ap regle anyen yo, e jwèt nan men nou, paske chèf polis la te deja di nou deja ke anpil moun kesyone ke ti mesye a palto yo. E m ap di nou sa, isit Ozetazini, pou yon senatè oubyen yon depite Etazini t ap pale a yon gangstè k ap tiye moun e nan telefòn, m p ap ba w manti, brother. Misye t ap deja arete deja, paske otomatikman la, sa chaj sa rele obstruction of justice. So se sa misye ap fè la, misye ap obstruct lalwa, avèk ap pale avèk yon bandi. Wi, Gracia Delva, e bagay pa nou, e atis prefere m tou. Men se pa kesyon de Gracia Delva k ap regle la. Gracia Delva, se pa, e pa atis la ki la. Lè w se yon public servant, ou se yon senatè de la Repiblik, se pa kesyon de atis k ap jere la. Se yon kesyon de yon homme d'État ki antre an kontak avèk yon teworis. Se sa ke l ye. Se yon nèg k ap teworize yon kominote, se yon nèg ki tiye anpil ofisye, anpil moun ap tonbe. So, sa, lajistis gen pou fè travay yo, sa pa konsène m. Men sa k enpòtan se ke se sa k ap kraze peyi a. Se nou menm k ap kraze peyi a nan jan n ap fè l la la, nan chita ap pran, fè ti monte desann avèk ti vagabon. Ou konn nèg kankou Anèl Belizè k chita k ap pale, misye di w ke trè klèman ke li t ap bakòp, li t ap bakòp, li t avèk nèg sa yo menm, li toujou pale avèk nèg sa yo pandan ke li te depite. Non monchè, bagay sa se yon rans. Pandan se tan nèg ap teworize yon vil epi òm deta ap pale a nèg sa yo, monchè, sa se yon bagay ki trè ridikil. Bon, anyway, m trè kontan e m te vle drop mesaj sa pou Michel-Ange Gédéon, monchè, ankò yon fwa, bon travay. E Anèl, misye, m te gentan di sa deja, si n pa t ka fè djòb la, m t ap vin fè l pou nou, men, monchè, e sa m te mande w pou w te fè a, m satisfè a travay la, e m kontan dèyè li, e mwen menm tout sipò m te di w toujou sa. Tout sipò ke w bezwen w ta ka mande m, m t ap ba ou l tou. Pa gen pwoblèm. Bon, anyway, mesye, m trè kontan e my fans, m byen kontan. Kontinye lage, kontinye swiv mwen, voye comment nou, mesaj nou, m ap toujou reponn nou. So, anyway, so, m ap pale avè nou pli ta. Ankò yon fwa, Ayiti, n ap priye pou ou. E tout moun k ap soufri avèk, ki t ap soufri anba Ti Je, kounye an Ti Je tounen anba tè. Misye tounen lanmò. So, misye se yon istwa pase li ye kounye an. E ankò yon fwa, e m salye tout moun e m ap di Anèl, pote tèt ou ale pou pa, m pa ta renmen wè w mouri, pote tèt ou ale, brother. Ou konprann? E se sa k bon nan lapolis lan, nou fè travay nou, brother. Lè w rekonèt ke se yon bandi w ye, ou pa ka batay avè nou, ou vin kote nou pou w pale avè nou menm pou n fè lajistis fè travay li. Ok, so m mande tout ti mesye yo mete zam nou atè e pou nou kapab travay ansanm avèk gouvènman an, pou nou ka travay ansanm a popilasyon an, pou nou pote yon solisyon avèk pwoblèm peyi a. So anyway, guys, thank you very much. E m ap swiv nou, m ap swiv nouvèl yo de prè, e n a pale, ok? Bye.